Yo di kazèk la renmen lajan. Amò. Se lajan! Izo, yo di kazèk la renmen lajan. Amò. Amò, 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 amò. Mezanmi, mwen pral pete bounda gratèl, bounda aran, machann rat, machann pinèz, machann chyen devan legliz katolik. Mwen renmen lajan amò paske je suis une kazèk, je suis une leta. Une fois être l'État, il faut essayer de s'écarter de la sensibilité du cœur à la main, sinon tonnè boule m, mwen fout mouri pòv. Mwen renmen sa wi. Men ekip la. Kot lòt mikwo a? Mesye, kòman nou wè aktivite sa a? Bon, atis yo mete sou pye nan vil la. Kòman nou wè l? Bon, pou mwen se yon trè bèl aktivite. Nou apresye sa paske. Saka. Nou apresye sa paske vil la bezwen sa. E jan de aktivite sa yo kote ke ou ka vin enjoy ou pou ap retire strès, sitou nan yon peyi, nan yon mond ki vrèman trè stresan, pa gen lavi vrèman, men nou menm antanke jèn atis Senmak, nou kreye aktivite sa pou n fè kè atis yo, kè tout moun Senmak kontan. Se yon plezi pou nou e nou vrèman kontan sa. Men yon grenn bagay defo nan sa k ap fèt la la m renmen. M regrèt m pap ka jwe jodi a. Wè jodi a la m pap ba w manti. Wè jodi a m te pral moutre moun yo kisa Samson ka fè lè l gen moun nan pye l. Bon, m konnen se yon bagay vre. Antouka, se yon bèl inisyativ, sa trè bon. M panse ke plizyè kote fè l. Sa e kou pase mak la, m panse se trè byen sa. Sa e kazèk defo la. Premye bagay m ap di, m pap janm sispann di mesye sa a mèsi. Jounen jodi a, si Samson Samson, se gras avèk mesye Jean Max. Malgre m konn ap bay vag, li kouri dèyè m. Al jous lakay mwen fè zen avè m. Jodi a, DG m pa p ba w manti, m fyè de ou. Si m ap fè gwo kòb sa la a, m fyè de ou DG, m pa p ba w manti. M poko goute nan kòb la non, m poko goute nan kòb la non. M poko goute nan kòb la non. M poko goute nan kòb la non. Non, monchè, ou goute. W ap goute. W ap ban m goute, w ap ban m goute. Endirèkteman ou goute, monchè. Oh! Mesye, m panse se yon trè bèl aktivite, se yon aktivite yo ta sipoze repete trè souvan nan vil la. Se yon vrèman yon bèl aktivite. Sa se Radyo Tele Zoom, Radyo Tele Kontwòl. Se de bagay li ye. Radyo Tele Zoom, Radyo Tele Kontwòl. L ap gen tou lè de kanmenm. Pa gen moun k ap pran non sa yo menm depi m la. Radyo Tele Zoom, Radyo Tele Kontwòl. Donk se yon tip, se yon jèn k ap fè anpil efò, donk nou felisite li pou efò ke l ap fè. Wè aktyèlman l ap mennen nou lwen la, misye. Li gen anpil moun, li gen anpil moun sou chanèl li, li gen anpil moun ki tande radyo a tou. Kazèk, di mwen non, èske nou pa fè maji? Non. Bon mwen menm m se bòkò ekip la. M se bòkò ekip la, m p ap ba w manti deja m vin la, 3 gòl. Won wi. 3 gòl won, m ap pèdi, m ap bat 3 1. Jean Max Cajus, jodi a ou deplase live an granmoun vin sipòte atis yo jodi a, non sèlman atis yo, piske premye match lan se fotograf yo epi DJ yo nan vil lan. Donk sa sa vle di pou ou etanke yon gran nan vil Senmak? Bonswa Zoom, bonswa Radio Télé Contrôle, ou konnen. Bon, se de bagay li ye, l ap tou ret de bagay. Zoom, Radio Télé Contrôle. Bon, se yon jèn gason k ap fè anpil efò nan vil la, nan domèn radyodifizyon, epi sou entènèt la tou. Donk, se youn nan moun ki bouje anpil e nou felisite, nou pwofite fè sa. Merci beaucoup. Nou felisite w seryezman, Zoom. E, bon, monchè, fò m di w ke se yon trè bòn inisyativ ke atis Senmak yo pran, ASM, Atis Senmak, pou te òganize tounwa sa a ki prèske nan sèk moun ki nan menm, prèske menm tip daktivite avèk yo. Lè w pran atis, ou pran fotograf, ou pran DJ, epi lè fini ou pran komedyen yo. Donk se menm sektè yo prèske. Donk m panse ke se yon bèl aktivite. Mwen menm m ap gen pou m jwe toutalè nan dezyèm match lan pou. Èske se Ronaldo a oubyen? Ronaldo l ye. Ronaldo, Ronaldo l ye. Ok, jan m di w lan, m ap gen pou m jwe nan dezyèm match lan e fas avèk komedyen yo. Ok. E lè nou di komedyen ou gentan wè kiyès yo ye. Wi. Epi nou menm se atis yo, tout jèn atis, rapè, slamè, e chantè, tout moun, ke l te chantè evanjelik oubyen chantè konpa oubyen yon chantè, jan yo konn di l, m pa konnen, men kanmenm moun ki nan etchamay lan, n ap la jodi an pou nou jwe foutbòl. Nou pa foutbolè, nou pa gen ekip foutbòl, men nou pral jwe foutbòl. Wi, Max, èske pèp Samuz ap la? Non, pèp Samuz p ap la, men Asosi ap la. Asosi, bonswa. Asosi. Asosi. Bonswa lemond, m salye nou pase towo a nan kay la. Alò, yon gwo DG ki akonpanye m. Se yon gwo DG ki pran yon mikwo ban m la, pa gen jwèt nan sa non. Ok, ou konnen dezyèm match n ap jwe. Nou pral manyen yo, ou konprann. Nou pral manyen yo. Nou pral manyen yo, ou konnen. M gentan konnen m ap pran 3 flay, 2 gòl. Se konsa l ye. 3 flay, 2 gòl. Sa pa gen manti ladan l. 3 flay, 2 gòl. Wi, 3 flay, 2 gòl. Ok? A nou pa gen doute de mwen. Asosi, kòman ou wè aktivite sa a? Kòman ou wè l ou menm? Mwen, m vrèman etone, wi. Se pa sa m te swete. E pa sa m te swete, e pa sa m te panse tou. Se de bagay m di la, wi, se pa sa m te swete, se pa sa m te panse tou. Sa di m pa t janm panse kòmsi si n t ap, l ap mòde la. Wi, men l ap gen anpil moun, ou wè moun yo ap antre la. Dezyèm match la, Dezyèm match la l ap full. Bon, ou konnen Jean Max ap ladann tou. Asosi la, etsetera. Pa pale fò pou moun tande. M p ap ba w manti. Pa pale fò. Ebyen pa gen pwoblèm non la, nou p ap ka kontinye pale, n ap pale talè paske ou konnen. Nou pral bon ti bagay. Pinga w fè maji non. Men kot ti sa la, DG a pral fè maji a la, kot ti sa la? Pinga w fè maji ou vin kale m non. Pa bon l wi, li gentan fè l wi. Kazèk defo, Ti Samson, vini non, kazèk defo, Ti Samson. Men kazèk la, men kazèk la. Samson. Men ekip la. Kot lòt mikwo a? Mesye, kòman nou wè aktivite sa a? Bon, atis yo mete sou pye nan vil la, kòman nou wè l? Bon, pou mwen se yon trè bèl aktivite. Nou apresye sa paske. Saka! Nou apresye sa paske vil la bezwen sa. E jan de aktivite sa yo kote ke ou ka vin enjoy ou pou ap retire strès, sitou nan yon peyi, nan yon mond ki vrèman trè stresan, pa gen lavi vrèman. Men nou menm antanke jèn atis Senmak, nou kreye aktivite sa a pou n fè kè atis yo, kè tout moun Senmak kontan. Se yon plezi pou nou e nou vrèman kontan sa. Men yon grenn bagay defo nan sa k ap fèt la la m renmen. M regrèt m pap ka jwe jodi a. Wè jodi a m pap ba w manti. Wè jodi a m te pral moutre moun yo kisa Samson ka fè lè l gen moun nan pye l. Bon, m konnen se yon bagay wi. Antouka, se yon bèl inisyativ, sa trè bon. M panse ke plizyè kote fè l. Sa e kou pase mak la, m panse se trè byen sa. Sa e kazèk defo la. Premye bagay m ap di, m pap janm sispann di mesye sa a mèsi. Jounen jodi a, si Samson Samson, se gras avèk mesye Jean Max. Malgre m konn ap bay vag, li kouri dèyè m. Al jous lakay mwen fè zen avè m. Jodi a, DG m pa ba w manti, m fyè de ou. Si m ap fè gwo kòb sa la a, m fyè de ou DG, m pa ba w manti. M poko goute nan kòb la non, m poko goute nan kòb la non, m poko goute nan kòb la non, m poko goute nan kòb ou a tou non. Non, monchè, ou goute. W ap goute, w ap ban m goute, w ap ban m goute. Endirèkteman ou goute, monchè. Oh! Mesye, m panse se yon trè bèl aktivite, se yon aktivite yo ta sipoze repete trè souvan nan vil la, se yon vrèman yon bèl aktivite. Sa se Radyo Tele Zoom, Radyo Tele Kontwòl. Se de bagay li ye. Radyo Tele Zoom, Radyo Tele Kontwòl. L ap gen tou lè de kanmenm, pa gen moun k ap pran non sa yo menm, depi m la. Radyo Tele Zoom, Radyo Tele Kontwòl. Donk se yon tip, se yon jèn k ap fè anpil efò, donk nou felisite li pou efò ke l ap fè. Wè aktyèlman l ap mennen nou lwen la, misye. Li gen anpil moun, li gen anpil moun sou chanèl li, li gen anpil moun ki tande radyo a tou. Kazèk, di mwen non, èske nou pa fè maji? Non. Bon mwen menm m se bòkò ekip la. M se bòkò ekip la, m pa ba w manti deja m vin la, 3 gòl. Won wi. 3 gòl won, m ap pèdi, m ap bat 3 1. 3 1 m ap bat. Asosi di. Men grenn gòl, grenn gòl atis yo, e ou k ap fè l. E vre? E ou k ap fè l. Asosi di konsa, l ap fè 3 flay 2 gòl. Wi, li kapab. Oh sa bèl, sa bèl, sa bèl. E ou menm, sa w ap fè kazèk la? Hein? Kisa w ap fè? M ap fè 3 flay, 3 0 gòl. 3 flay, 3 0 gòl. M pa konprann. Kazèk, li pa ka 3 flay, 3 0 gòl, monchè. An 3 0 gòl, e nou p ap fè gòl? Alèz. Gon bagay nou pako janm konnen. Menm ke deja ap mal jwe, ou pa ka retire l non match la. Non, e pa match sa yo non. Max FM wi. La yo ka retire m. Max FM fè match mwen, se match pa m. Ay di, sòti a pa ladann. Nèg ki mete m deyò a, ou tou pa nan ekip la ankò menm. Bon, e Jean Max, ban m yon ti mesaj tou kout bay fanatik ki pral gade e match football yo. Match la. M ap di nou ke e jèn atis yo, komedyen, chantè, ou konprann, jounalis nan Senmak, yo vrèman reprezante yon pakèt bagay pou kominote ayisyen an. Paske nan vil Senmak, sa ki gen rapò avèk ar la, ou jwenn li anpil, kit se pent, teyat, so, mizik, sa ou jwenn li anpil Senmak. Non, sa se vre. Mwen mande nou ankouraje jèn yo, paske nou vle travay e nou vle travay nou ale pi lwen. Ou menm, si w sipòte nou, ou kontinye gade pwojè nou yo, ou pataje yo, ou ankouraje nou nan fason ke ou kapab. Ankouraje nou nan finansyèman oubyen e moralman. Donk sa ap vrèman itil, itil nou e ap itil e sosyete a. Mèsi bokou tout moun. Kontinye gade nou. Tout jan ap bon pou nou. Ba nou lanmou. Epi nou menm atis yo n ap pote, n ap travay avèk anpil enèji, avèk anpil fòs, avèk anpil estrateji. Mèsi bokou tout moun. Bon bagay man, m apresye sa, m apresye sa Kazèk Defo. Donk li trè enteresan. Yo di Kazèk la renmen lajan. Amò. San lajan! So, yo di Kazèk la renmen lajan. Amò. Amò, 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 amò. Eh, mezanmi, Mwen prèl pete bounda gratèl bounda aran, machann rat, machann pinèz, machann chyen devan legliz katolik. Mwen renmen lajan a mort parce que je suis une kazèk, je suis une l'État. Une fois être l'État, il faut essayer de s'écarter de la sensibilité du cœur à la main, sinon tonnè boule m, w ap fout mouri pòv. Mwen renmen sa wi. Kenbe la man. Merci beaucoup. Mwen renmen nou anpil, mwen renmen nou anpil mesye. Donk nou fè fyète Senmak. Tout kote. Yo pa ka pale jodi a la pou yo pa pale de Kazèk Defo, de Ti Samson, de Djelere. Sa se klè, sa se klè. De Nazwèl, de Bègòm Asosi, Bègòm Asosi, Tizo, etsetera. Gon pakèt lòt ankò. Yo pa ka pa pale de yo. Sa se klè. Sa se klè. Mwen m fyè de nou, tout kote m pase, monchè m fyè de nou. E n ap bay plezi jiskaske n kite tè a. Wi, sitou nèg renmen lajan. Amò. Nou salye Filemon ki la. Donk, bon bagay. Radio Télé Zoom, Radio Télé Contrôle. Bon travay, kenbe la e donk kontinye fè travay la. Mwen m toujou la menm. Mwen m la, m resevwa atis yo. Bon bagay. Depi atis rive, m resevwa atis yo. Bon bagay. Bon bagay.